Chagren an ale, pa okipe l. Pa okipe l. Non, non. Oh, apa se nou te fè sa, mesye? Kòman se nou te fè sa? Ou pèmèt ou pou nou ban m 500 goud, ou fè m 500 goud la, nye? Wi, mesye, ban m kòb la. Kèt, mesye. Aben, tann dat m kanpe la, m ap tann nèg la, nèg la di l ap vin yon machin, m pa janm wè l. Didòk, Didòk. Oh, Grann Dòg. M vin dèyè batri m non. Men Grann Dòg. E pa pou dat ou jwenn yon vye ba atè. Ou fè m pran batri m m nan ba ou, kounya m di w m vin dèyè batri m, w ap plenyen. Grann Dòg, m pa nan frekan avè w, Grann Dòg. Ou pa nan frekan avè m nèg sòs. Ou wè batri m nan m vin dèyè la, m pa pral kite l non. M pa pral kite l non. Vini, Grann Dòg. Ban m batri m. Vini, Grann Dòg. Vye bato la va vle m vle limen telefòn nan non. Ou pa ka limen l wi, ban mwen. Mwen m bezwen pou nou eseye l pou l limen, pou m vann li, e m p ap vann li a batri. Nan m fèt sot tout bò la. M ta de tcheke tòg yo men m bezwen de ti fanm nan m ka byen pase. Bon m eseye rele yo pou m wè. Nimewo sa te lwen. Sa k pase? Nèg sa yo sanble chanje nimewo, m ap rele yo m pa ka jwenn yo. Oh. Se yon kounya, kounya. Kot papye a menm? Met papye nan bouda l non frè m. Kòman a bouda l ouvè? Sa la e men papye a. Fò l degaje l ouvè. Ay mwen m benyen kòb. Ka pran minit la konn donk nou pa pran apèl li pa bon. Ou pa konn wè, ou pa konn wè sèl vòlè afè moun. Sèl vòlè afè moun, e pa l ouvè. Ou te gentan konnen se ou k ka ouvè ni vye ni radyo a ni telefòn nan. Men l ouvè. Konbyen kòb m ap ba w la menm la? Nou pral basi, m pral basi san batri non. San batri n ap basi? San batri monchè. Nou ka pale sou batri a? Ye, ou gen de apèl manke wi. Kounya m wè telefòn nan resi ap sone. Sa vle di la, woy, men rele m ankò wi. Woy! M pa pale avè l, pale avè l. Yo, sa pase men? Woy, woy, woy! Nèg nwa wi, vwa misye wi. Kiyès sa? Kiyès sa? Kòman m pa wè kiyès sa mesye? Ti pwason wi men. Misye gen antre konn dòk. Non, zanmi an, zanmi an ogmante. Zanmi an ogmante ti tan. Yo, yo, sa. Ou gen lajan pou m ti plezi? Ou, nou pral boule, nou pral boule. Sa pou m fè pou w la? Kite manje pou ou? De fanm? Wi, m ap bezwen de fanm menn. Non monchè, ou konn m fin gen la, m fin gen lajan menn. M fin gen la, m fin gen lajan menn. M bezwen fanm m ka pran plezi menn. Wi, m bezwen fanm m fonksyone. Men, sa w ap fè la? Bon, ou konnen m pa manke kòb monchè men, m di w m gen kòb menn. Wi, gade, gade, m kite de fanm pou ou. M gen youn la, m gon bèl sexy. Zòrèy li long. Zòrèy li long, li gon ti koulè wouj. Tande? M kite pou ou. Ye, ye, pwason. E nan djòl ou mete fanm nan. Nan djòl ou mete. M gon bèl ti fanm m kite pou ou laba, m konnen se yon nèg ki klase, ou renmen bèl fanm menm. Wi. Sèlman papa, fanm sa renmen kòb wi. Wi. An? Ebyen men, lè ou vini la men w ap jwenn li menm. Yo! Manzè renmen bouda, manzè fon ti plat men, manzè dous wi. Wi, wi. Wi cheri. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Kòman w konbyen minit l ap pran? Ou ka pran 15 minit pou rive. Ebyen, lè m rive lòt bò a, m a rele l. M nan wout. M tòg, wi, men gen de ti vwazen anba la, m pral fè yon bout 100 fout. Gade, m gen yon perik yo te lave yo tann yon kote, a mon ti valiz. M pa ka bay non perik. Ba la gen yon fanm la, fò m fè bayonèt. Nèt cheri, misye pa ka frekan, li di konsa, li pa vle, avè fanm li pral vire. Kote l lage nou? Kote l lage nou? Misye ap ba nou kòb nan fòk nou. Non, non, non. Misye frekan. Please. Jèn ti jennonm lan la. Nèg sa jèn sa la, fò l ba yon ti kòb wi. W ap di, mwen m pa p ba w pitit mwen, fò m manje kòb sa nèt. Mwen m avè w kiyès ki pi bèl? Fanm ki pi bèl, yon bèl fanm black tankou m. W ap chèche pou mwen. M ap wè si w ka pran nèg sa nan men m. Mwen di sa. Gade pou wè si m p ap pran nan men w. Mwen m pi dous ke ou. Ou kòmanse goute m ap wè. M ap wè. E l ap rele m. Alo? Yeah, ou gentan rive la menm? Nou prèske, n ap ret tann nou devan baryè a, nou prèske rive wi. Yo, nou pral jere yon bagay pou vwazin nan la menn, ou pa p wè nou non menn. Ou pa p wè de ti medam yo kanpe menn. Youn ki gen yon ti bout pantalon ble sou li menn. Wi, gen youn ki gen yon ti top wouj. Non, nou gon bagay nou pral fè pou vwazin nan. Ou konnen nou menn nou pral jete yon ti fatra pou vwazin nan menn. Lè w vini w ap wè de medam yo. W ap wè yo kanpe devan baryè Koditòk la. Ok, yo bezwen kòb wi, fò ba yo kòb wi. Paske san kòb ou p ap jwenn yo ankò non. Ok menn, y ap tann nou menn, n ale nou menm. Enben ok. Ok. Va, va. Besti. Wi. Pa telefòn sa. Wi, besti. Ban m tou fèmen, ban m tou fèmen. Ou pa di m kote w jwenn rad sa w non. Woy! Èske m pa t gen dwe vòlè m ta vòlè pitit? Ki kote w jwenn yo? Konn ti vwazin nan ki ret anba an. M al tann yo la, e vòlè m vòlè yo. Ou vòlè tout kote. Bonswa. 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 E nou, avèk fanmi nou? Se pa ou menm ki ti pwason an? Mwen ti pwason, wi. Oh, vwala. Yo te jis ba nou randevou, yo te di n ap ret tann nou la. Yo te di nou vin jwenn nou la. Vin jwenn nou la pou nou bay. Yo te gentan di nou tout kijan tout kondisyon ye. Kisa moun nan te di nou? Li te di konsa ke. Yo se tòg yo. Yo se tòg yo, wi. Yo di konsa, ou sot lòt bò, ou gen anpil bagay w ap rezoud. Yo bezwen de fanm, men yo ba nou de lòm ti fanm. Ebyen, ou pa ka ret kanpe konsa non. Ba nou kite pran valiz la pou ou. Non, non, nou mèt kite l. Ou mèt kite l? Ebyen, anvan nou deplase, fò w ta di nou pri nou anvan paske nou pa fonksyone konsa. Si nou pral fonksyone avè w, fò nou gentan konn pri tèt nou paske nou menm nou se yon fanm chè nou ye. Se yon fanm chè nou ye? Wi. Men sou kabann nou bay bon randman tou wi. Bon mwen, bon mwen. Men mwen piti, men mwen, men mwen. Ou ka bay moun nan pa, men mwen cheri. Men mwen, men mwen cheri, men mwen. Men mwen cheri. Byen, byen mwen menm. Fè pri nou, fè pri nou, men mwen, se konbyen w Ou menm, m ap ba w 500 dola. 500 dola? Men ni m te di m ap koute pi chè pase w, menm lè m poko ba w pri. Ou menm, m ap ba w 500 dola. Men ni, men ni, men ni, m te di w pa chè. M te di w pa chè, mwen m se yon bèl fanm blak m ye. Ou menm w ap franse douko, w ap franse douko. Ou menm m ap ba w 500 dola, ou menm m ap ba w 500 goud. Wi cheri, rale kòb la pou mwen, rale kòb la. Poko pale, tann kòb la soti, ou wè w ap plenyen, w ap plenyen. Wi cheri. Kenbe 500 dola. Wi cheri. Men cheri, on 100 dola, 200 dola, 300 dola, 400 dola. Men cheri, m te di w pi chè pase w. On fanm 100 dola m ye? Men ni. On jiraf ou ye? On fanm 100 dola m ye? On jiraf ou ye? Men ni, m te di w sa. M te di w pi chè pase w. Ebyen men ni kanntòk. M ale tande kanntòk. Kòman kanntòk la? Kòman w ale a? Tou w ale a? Kanntòk, ou fout bout tou. Y am fout pi bèl kanntòk. Epi pou y ap vin ba w kòb sa kanntòk 500 dola. Kanntòk? Kòman kanntòk la mesye? Pa okipe l. Pa okipe l. Non, apa se nou te fè sa mesye. Kòman se nou te fè sa? Ou pèmèt ou pou l ban m 500 goud, ou ban m 500 goud la ye? Ki kòb sa? Ki kòb sa? Ki kòb sa? Mesye, mesye, kòb la. Ki kòb sa? Nou dwe kòb. Mesye, kisa nou ye? Jesus!